kite sant lan e ale Wanament, nan lòt zòn, paske lè yo vini la, yon konsiltasyon avèk zye ou pa ka wè kisa moun nan genyen. Donk mwen menm, mwen te fè demach yo anpil pou m te dote de sant lan yon laboratwa. Malerezman, mwen pa vin mè ankò. Aprè ka rive w avèk dinamism, avèk devouman m konnen w genyen. Donk m swete ke sou pe, ou dote de sant sante a de yon laboratwa. Lè moun yo vini, yo pran tout sèvis yo la, yo pa bezwen deplase. E lòt bagay ankò, sante. Ou pa ka gon sant sante pou l fèmen. W ap viv nan milye, e gen peyizan k sòti nan jaden lèswa, aprèmidi, yo ka pran kout manchèt, yo blese, yo gon lòt pwoblèm. Menm si tout pèsonèl lan pa la, doktè ki an chèf la gen dwa pa la, men si yo rele l l ap vini. Fòk gon moun ki resevwa e moun yo lè yo gon pwoblèm lannuit, dòmi. Se tout sa yo nou menm nou bezwen pou sant sante. Se sa k fè ke w ap wè gen de bèl chanm pa dèyè. Lè yo t ap fè konstriksyon, m te di fò yo mete chanm pou moun ki la yo pou gen posiblite kote pou yo dòmi. Donk, m swete ke sa yo pran yo an konsiderasyon pou nan kèlke jou nou ka palye yon ansanm de pwoblèm ki genyen nan kesyon sante nan zòn nan pa rapò a kantite efò ki fèt deja. Men madam sa a, kanpe non madam Maggie. Madam sa a, m kwè ke moun Fon Mare ba ou pa gen yon mo pou yo ka remèsye madam sa a. Van ze mare! Li la pou l kenbe sant la jodi a pou nou dote l de yon direktris. M kwè ke li pa bezwen pale de mwen, mwen te fin fè l. Li ret la, nou remèt sante piblik li, men moun ki kenbe sant la ki fè l. Madam, mèsi. Mèsi bokou. Donk, m kwè ke Madam Roselande, donk, ou mèt konte sou tout moun. E lakay ou ye, dayè ou pa gen, lakay ou ye. Lakay ou ye, e m byen kontan se yon kad zòn nan ki vini. Paske mwen menm kòm moun ki fèt nan zòn nan, m konn pwoblèm tout peyizan yo. Yo pa bezwen di m, m konnen. Menm jan, donk Rozann konnen pwoblèm yo paske nou tout nou fèt atè a la, ou konprann? Nan manje patat boukannen, nou konnen tout pwoblèm tout moun yo. Donk, si jodi a ou menm ou ka rive medsen pou vin direktris sant lan, m kwè ke ou gen yon pakèt bagay pou vin pote la, chanjman pou vin nan kolaborasyon avèk pèsonèl yo, tout moun anndan kominote. E m kwè ke avèk arive w, m pa kwè ap gen pwoblèm ki poze la. Sof ke, m ap tou di direktè depatmantal la sa, fè demach yo pou nou pou dote sant la de yon laboratwa. Pou fè fasilite dòk la li menm, li bay plis sèvis anndan kominote a, pou moun yo lè yo gen pwoblèm, se pa Wanament yo ap prale, sa vle di fòk gon yon sante de pwoksimite. Sa di moun yo pa bezwen kouri lwen konbyen pou l ale pou l fè sa. Donk, an gwo, si m ta pale la, m ta pral di twòp bagay, m ka di nou mèsi, epi konte sou kominote a. Mèsi bokou. E mèsi.